Jou ki fèt, paske Bondye ka vle, ou konprann, Bondye byen ka vle, bèl jou ki fèt la maten, paske mwen, m p ap ba w manti, e, m te dèyè kou m t ap fè mal, paske m te gon strès depi semèn nan, depi lè m pran nouvèl ke yo pral chanje direktè jeneral lapolis la, m te gentan pran sa tèt mwen. Men monchè, lè m byen gade mwen, m byen gade mwen, se pa mwen menm yo pran, paske m te panse kon, de manyè enkonstitisyonèl, on DG te ka retounen ankò. Ou konprann? Paske mwen menm, lefè ke DG a retounen, mwen, Léon Charles, m bat bravo misye. Ou gen kesyon pou misye? Non, men kesyon, men bon, kèlkeswa kesyon m gen pou Yves Léonard, ou pa panse l ap reponn li? Ah, bon, ou konnen sa, vre, pa gen dout lan sa. M pral fè yon gwo deklarasyon la. Wi. Misye se yon gwo gason. Pou misye pase tout sa la! Pou misye kanpe la, non, misye se yon gwo gason, monchè. Non, misye se yon gwo bagay. Alò, m pa konn si l te verite, si l pa verite. Men ou ret kanpe. Yes, one love, one love. Sa gen la, brother. Ebyen, nou la, n ap kenbe. Atis pa m. Yes, sir. Men mwen wi. Ah, m kontan, m kontan wi la, m nan kay la. M nan mitan de gwo sipèsta yo. Bon. Poze, kòmanse, kòmanse pi lwen ke sa la. Poze, poze. Monchè, bon, sèl sa m ta, on sèl kesyon m ta poze. M t ap di misye, antanke modèl de reyisit nan sosyete an, kòman l fè? Paske isit, depi w fè premye pa pou vè sa yo rele reyisit lan, ou chaje ènmi. Ki jan w fè avèk tout ènmi sa sou wout ou? Ou pa kòmanse isit, ou kòmanse Ozetazini. Ou konprann? Ou konnen misye se sè Evens. Ou konnen sèl nèg ki te rete kote basketè rete. Lè w rete bò zòn kay basketè. Ou gen dlo bò lakay ou, gen bagay nan men w. E sèl kesyon sa m t ap poze. Bon, alò, etan done ke kesyon an se yon bèl kesyon, sof ke m gen pou m reponn li lan pi lwen ke se. Men yon grenn bagay m ap di, men m pa gen ènmi. E m pa konnen si genyen yo tou. Ah, ebyen bon wè la, ou p ap janm fè tansyon, ou p ap janm fè sik, ou p ap janm fè èdatak, ou p ap janm fè anyen. Yes. Ok, brother, m kontan. Misye pa gen ènmi, misye pa gen ènmi. Ebyen se sa, se sa, se sa. Sa se youn nan bagay ki enpòtan, m pa konnen m gen okenn ènmi. Mwen m gon ènmi la, se li m ap konbat la. Kiyès la? Junior Rigolo. Ah! Sèl ènmi m gen se Junior Rigolo. Sèl ènmi.